les réseaux sociaux. Enfòmasyon ta fè kwè ke Lanmò 100 jou ta fè yon demann de paspò auprès du service de l'immigration et de l'émigration. Misye vini la, misye vini avèk, alò si gon moun ki gen foto a voye l mwen tanpri, e voye l mwen, e voye l mwen sou pa telefòn, ok, e misye gon foto kote l parèt jèn, epi lè n al fouye, n al chèche konnen, efektivman, pèp maten la tout, madanm, mesye, Lanmò 100 jou du gang 400 Mawozo fon demand de paspò, ok, auprès du service de l'immigration et de l'émigration. Ou konn sa k pi rèd la, se ke li te sur le point pou l te gen paspò a. E fòm paspò misye a siyen, e direktè jeneral imigrasyon oblije revoke ajan ki te fasilite sa, donk a Lanmò 100 jou. Madanm, mesye, daprè nou menm, sa k pase? Yo revoke ajan pou 1, yo stope pwosesis paspò misye a pou 2, pou 3, misye fòmile yon lòt demann de paspò, donk anndan sistèm imigrasyon. Ou genlè pa konprann non? M pa konprann. Anben, m ap di w. M pa konprann. Lanmò 100 jou, gon koneksyon anndan imigrasyon. Ok. Li fon demann de paspò. Koneksyon ke l fè a, efektivman te sur le point pou te livre misye paspò a. Paske fòm gentan fin ranpli, siyati mete, anprent fèt, tout bagay. Enben, sa k pase? Lè bagay la fè skandal sou rezo sosyo, direktè a vin okouran, kounye a direktè a stope pwosesis la. Li revoke ajan an. Yo revoke ajan an pou 1, menm kote a, anfèt yo tou kanpe pwosesis paspò a tou. Yo kanpe pwosesis la pou 1, pou 2, Lanmò 100 jou refòmile yon lòt demann ankò rapid anndan sistèm, yo jwenn misye anndan sistèm imigrasyon ankò, avèk yon lòt foto pi jèn. Tèt chaje. Avèk yon lòt foto pi jèn, madanm mesye. Tèt chaje, tèt chaje. Mentnan kisa w ka konprann la maten la tout? Tèt chaje. Bon, mwen menm, ou konnen mwen menm se de. Sa fè n poze kesyon maten an, èske misye vle kite peyi a? Èske gon pawòl ki di avè l, ki di l degaje l, gon delè la pou l kite peyi a? Kisa w konprann nan sa? Non. Misye gen gwo kontak. Misye gen gwo kontak. Paske mwen menm, si yon moun, m gen dwa di, menm si yon moun pa la, ou ka fè yon paspò, men se pa paske m konnen. M pa kon, mwen menm, pou mwen menm, se ou dwe prezante. Kòrèk, kòrèk. Bon, mentnan, e sa demontre tou senpleman, sa ou konprann, se ke misye gen gwo kontak. E piske gang yo, jiska prezan, yo parèt kankou yon gang deta, paske yo pa briding. Ebyen. Gen yon jwèt k ap jwe. Gen yon jwèt k ap jwe pou nèg ki lidè yo, ki konn abitye fèt deja, fè yo retire kò yo. Anben, se sa m di wi. Paske nèg yo konn twòp bagay. Kòrèk. Yo gen twòp kontak. Èske la nou pa nan wout pou kesyon ensekirite a ta rezoud, madanm mesye, nan peyi a? Èske pa gen yon antant ki kòmanse fèt avèk mesye yo? M p ap di rezoud, men m di gon plan. Wi, gon plan. Gon plan pou evakye mesye yo. Pou evakye nèg. Mentnan. Se le mo kòrèk. Wi, evakye. Donk, gon plan. Alò, sa se analize n ap analize, madanm, mesye. Konpreyansyon de la demach de Lanmò 100 jou. Ok? Mentnan, gon plan pou ta evakye mesye yo. Mentnan. Ke Preval te fè tou. Le pwoblèm, non, men ekoute. Si w evakye lidè a, ou pa ka evakye yon sèl moun. Eben. Non, le plan se pa evakye yon sèl moun. Eben. Petèt nèg yo, lòt yo mwen popilè, yo gen dwa fè paspò yo pou ou pa konnen. Yo gen dwa fasil pou fè paspò yo. Men Louko, ou pa ka evakye yon sèl moun. Eben. Paske gentan gen nèg k ap tann pòs la. Ki la bò kote yo k ap tann pòs la. Eben. Gen nèg ki wè kòman lajan yo t ap fèt, yo bezwen pou jwe pòs la pou yo pran privilèj yo. Kòrèk. Donk, men kounye a la, pou kase bagay sa, èske se 5, 10 pou w pran pa chak gang? Pou kase l nèt. Mentnan, lè w fin kase l la, wè, Prezidan Preval kanmenm te fè yon dezyèm bagay. Anmase zam. Anmase zam. E zam yo. E zam yo. E zam yo. E sa m vle di w. Mentnan, le danje ki nan bagay la, èske se nasyonal k ap fè l, èske se entènasyonal k ap fè l? Paske entènasyonal gen kontak ak misye yo. Kòrèk. Non, se klè, se klè. Èske se entènasyonal k ap fè? Se klè, se klè, se klè. Mentnan, si se entènasyonal, nou p ap janm genyen privilèj, m te kab di w, pou otorite pa nou gen kontak dirèk oubyen pou fè yon seri de bagay. Trè byen. Paske li p ap janm fin rezoud. Trè byen. Donk, an nou swiv, paske kanmenm nou bezwen yon soulajman pou nou, pou yon bagay rezoud louko, fòk li kòmanse yon kote. Se yon maladi, se yon maladi li ye. Wi, fòk l kòmanse yon kote. Kounye a li gen dwa 100 degre. Enben, si, si evakye a, evakyasyon an ka met, ka mete l a 40, lòt rès, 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 rès 60 lan ka nan men nou. Enben, l ap gentan, l ap gentan bon pou peyi a. Mwen, m pa konnen. Trè byen. M pa konnen. Mwen menm, m panse ke, e menm jan gen youn nan mesye yo ki rele Ti Je, Ti Zo. Ti Zo gentan ale li menm. Misye te gentan ale. Wi, wi. Misye ale, misye bay anpil enfòmasyon. Misye ede lapolis. Nan kad enfòmasyon misye ap bay yo, misye te pale sou plizyè medya. Ebyen, misye ede lapolis. E deplasman nèg yo, fò m di w ke genyen, e èske pa genyen de moun o nivo entènasyonal k ap negosye avèk nèg yo tou? Paske entènasyonal pa èt lèd. Se sa k ap pase la. Men tout gang yo nan men entènasyonal. Èske w konprann? Paske jounen jodi a la, m ap poze tèt mwen kesyon, èske pa gon plan tankou jan Louko di a pou evakye nèg yo? Pou evakye nèg yo, wi. Paske èske se kout zam sitiyasyon an? Èske solisyon an e kout zam? Dwa de lòm pral manje w. Donk, gen de moun anndan entènasyonal la ki fè anpil reyinyon ki di se pa kout zam. Gen moun ki kwè se kout zam. Gen de moun ki kwè se pa kout zam. Gen de moun ki kwè se pa kout zam. Nou te bay enfòmasyon sa deja isi an. Sa vle di ke desizyon yo, yo pataje. Ok? Gen yon gwoup ki pa dakò. Men, Esaïe César, pèmèt la tout. Nèg yo bouke tou. Nèg yo bouke, kòmsi nèg yo bouke, kòm ta di w nan kache dèyè yon kagoul, epi yo gen kòb nan men yo, epi yo pa ka soti. Wi, ou imajine w kòmsi w ap gade yon nèg tankou Lanmò 100 Jou. Misye gon pakèt rad de valè sou li. Madanm ni se Sendomeng l ap viv. Misye gon pakèt bijou de valè sou li. W ap gade Izo, nèg yo gon pakèt rad byen chè sou yo, men kote yo ka.